Yo tout t ap tann avoka, notè ak lòt frè ak sè yo, men pèsonn pa t atann frè Jak. Men li parèt, vivan, djanm, avèk chèf sekirite vil la ak madanm li bò kote li. Tout je vire sou li. Yon sè rele, lòt la leve pou kouri. Li pa pale, li mache. Li mete pye sou tè a, tè yo te eseye touye l pou li a. Li leve tèt li, vwa l sonnen. Nou te pare pou separe tè a san mwen? Nou t ap mete non pa nou sou papye tè a, pandan m anba tè a mouri? Men Bondye p ap dòmi! Li gade yo, je l plen dlo, men vwa l djanm. Ki jan nou fè mechan konsa? Se pa bèt, ni vagabon ki t ap fè m sa, se pwòp frè mwen! Pou tè, nou t ap antere m vivan? Men Bondye leve m, pou nou tout ka wè kiyès ki Bondye. Chèf sekirite a pa di anyen. Madanm Jak kenbe men mari li. Li t ap kenbe limanite l. Jak kontinye. M pa vin goumen, m pa vin pran tè. M vin mete verite kote k te gen fènwa. Bondye ban mwen yon lòt chans pou m leve kanpe sou pye m. Li fè yon silans. Je l ap boule, men li pale ak kontwòl. Tout sa nou te fè a, nou merite pouri nan prizon. Chak grenn nan nou. Men se pa mwen k pral jije nou. Se Bondye k ap jere nou. E li gen je l sou nou. Li vire do li, li pa pran tè a. Men li pran respè li, dignite li, lavi li e lapè li. Pandan figi yo rete wont. Bondye deja mete jijman an an mouvman.